M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Beni swa Letènèl, beni swa Letènèl, alelouya, Jezi m ap mande w jodi a pou w beni sèvis sa, pou w met tout sa w vle mete nan kè m pou m pataje avèk pèp pa w la, paske Apokalips 6 sa a, se li ki tout kè Bib la, pou alafen an sa k pral rive. M ap mande ke tout moun ke w chwazi, ke w ekri non yo nan liv anlè a, y a kenbe, y a batay pou jisko yo gen kouwòn sa a o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Sè m, kijan w ye la? Mwen trè byen wi apot, e ou menm ou trè byen? Mwen trè byen wi sè m, ou pa gen keksyon? Bon non, mwen pa gen kesyon, paske m konprann tout sa w di yo, kounye a m pa ka tann la pou nou kòmanse Apocalypse 6, egal n ap kòmanse. Ann li vès 1 a vès 2. Ok. Apre sa, mwen wè Ti Mouton an kase youn nan sèt sele yo. Lè sa a, mwen tande youn nan kat bèt vivan yo pale, ou ta di yon kout loraj ki di, Vini non. Mwen gade, mwen wè yon chwal blan. Moun ki te monte l la te kenbe yon banza nan men l. Yo ba l yon kouwòn met sou tèt li. Li pati tankou yon moun ki fin genyen batay, men ki sòti pou l genyen ankò. Ou wè la a, moun sa a se Antikris, se pitit Satan an ki pral parèt la a sou yon cheval blan. E nou konnen Jezikri li menm, se li ki parèt sou cheval blan an. So la, Satan ap chèche fè moun konprann se Jezi k ap vin sou cheval sa a. Bon, men mwen, m ap li l, m panse te Jezi. Non, se pa Jezi. Se pitit Satan. Mwen pral esplike nou jan Satan kopye tout sa Bondye ap fè. Nou sonje lan Jenès, lè ke Bondye t ap pase santans sou Adan ak Èv dèske yo te dezobeyi Bondye, enpi tou li te pase yon santans sou Satan tou. Wi. Li te di Satan konsa, apati de jodi, koulèv la ap ranpe atè, se tè l ap manje. Li te di Satan li menm ke fi a gen pou l fè yon pitit. Pitit fi a, se li k ap kraze tèt Satan. Vrèman, Jezikri vin fèt. E Jezikri vin pot non Papa a. Non Jezi a, se non Papa a. Papa a bay pitit la non l. Ou wè? Fòk li ta ye non Papa a paske li si tèlman fò, tout bagay se sou nan non Jezi, nan non Jezi, tout bagay se non Jezi. Se sa k fè li fò konsa. Wi, men Bib la di w Bondye bay yon sèl non anba syèl la. Ok. Nan Travay 4, 10 a 12, sèl non Jezi ke nou gen sali ladan l. Ou wè? Epi tou, Bib la fè w konnen nan Kolosyen 3, 17, tout sa w ap fè se nan sèl non pou fè l. Nan non Jezi. Sèl non Jezi. Ou wè? Menm jan an tou, Satan li menm, misye pral bay pitit pa l la non l. Ou wè, paske misye se adorasyon ke l vle. E sa k fè l te fè anj yo adore l. Li te pran yon tyè de anj Bondye, li te fè yo adore l. Se sa k fè Bondye te chase l tou nan syèl la, te voye l bò isi. Men, nou wè ke Satan vle adorasyon. Lè w wè ke w ap di Jewova, gran akitèk de universe, se non Satan ke l ye, wi. Anpil moun pa konn sa. Men Jezi se yon gran achitèk de linivè li ye tou. Se lapawòl la menm ki tounen Jezi a te gran akitèk de universe la, e pa Satan non. Men li pran non an pou li. Li pran yon non, kankou non Jewova, li di se non Papa a. Epi moun y ap rele l kòm Bondye, kòm Jezi. Moun yo ap adore l kòm non Papa Jezi. Men moun yo pa konn sa. Yo pa konn sa. Se la misye ap pran adorasyon nan legliz la, paske mesye mason yo, lè ke yo menm y ap rele Bondye pa yo a, se Jewova, gran akitèk de linivès. Epi tou, menm lè w ta di moun yo sa tou, yo p ap dakò avè w non. Y ap di w, kijan Bondye fè kite sa rive pou l ap rele yon non, pandansetan, non an pa non pa l. Se pwograme yo pwograme moun yo anndan legliz la pou yo site non Jewova a kòm non Papa e non Jezi a kòm non Pitit. Mwen, m pa t ap di pwograme, paske ba, e nan, li nan liv la. Si l pa nan liv yo, se kounye a l pa ladan l, men l te ladan l, tout moun yo gentan fin abitye avèk non Jewova alò. Men l pa lan orijinal la. Wi, men si moun nan pa al nan orijinal, kòman l ap fè konnen pou l pa di Jewova? Enben, se la a Lesentespri li menm ki anndan nou vin fè w wè lè w li Nouvo Testaman an ke se yon sèl non ke Bondye pote. Sèl non Jezi. Paske Jezi di nan Jan 5, 43, l vin nan non Papa l. Wè? Menm nan Jan 17, 11, li di sa tou. Li di, Papa, gade disip yo a non pa w. Non ke w ban mwen an. Non sa w ban mwen an. Wè? So, Bib la esplike w, wi, epi tou l di w gen sali nan yon sèl non. Sèl non Jezi. So, menm si yon moun ta met plizyè lòt non. Pa okipe yo. Pa okipe yo, paske w wè non Jezi a, Bib la di w se ladan ki gen tout fòs. Men e Bib la, li te nan Bib la, sa k fè l, sa k pase Bib la menm? Kòman sa fè nan Bib la? Kòman non Jewova fè nan Bib la si se pa non Bondye? Paske gen anpil endividyèl, lè y ap fè translasyon yo, yo menm se sa ke yo kwè, yo mete l. Men gen Bib Wa James lan, yo menm se 47 teyolojyen ki te ekri l ansanm, yo menm, ou p ap jwenn non Jewova a nan nouvèl King James lan. Yo retire l, paske yo wè ke l pa t nan orijinal la, ou wè. So, se moun ki mete l. Men, Lesentespri li menm ap etire w nan sa, paske pa gen lòt non ke yon moun ka adore ke non Jezi. Bib la klè sou sa. Nan Filipyen 2, 10 a 11, li di w ke tout moun ni nan syèl, anj yo, ni sou tè, lèzòm, ni anba tè, nan lanfè, tout moun pral met ajenou konfese Jezi kòm Seyè a. Amèn. Pa gen lòt non ki pi wo nan syèl la, Bib la di w, ke non Jezi. Sa vle di non Jezi se non Papa a, se non Lespri a, se non Pitit la, paske se yon sèl Bondye ki genyen, ki manifeste an twa. Sa m te vle w wè la a, dèske Bondye pral fè yon pitit, Satan li menm tou pral fè yon pitit, pou l ka ba l tout pouvwa. Se la a nou vin nan Apokalips 6 la, nou pral wè ke Jezi ap vin sou yon cheval blan, pitit misye a tou vin sou yon cheval blan. Nou wè ke pitit misye a tou, li pral gen yon kouwòn. Jezi tou resevwa kouwòn. Tout sa ke Jezi genyen, misye li menm, li vle pou l genyen yo tou. Ba yo rèd. Wè, se la a pou yon moun ka fèt atansyon, paske menm jan si w sonje lè Moyiz te fè baton l tounen koulèv, sa Satan te fè? Li fè pa l la tounen koulèv tou. Enben, Satan gen fòs tou. Li montre w ke se imite l ap imite Bondye nan tout sa Bondye ap fè. Nan Zakari chapit 6, w ap jwenn gen kat cheval Bondye te voye, men Satan tou li menm pral parèt sou kat cheval tou pou l fè jijman pa l la. Mezanmi wo! Se kopye l ap kopye sa Bondye fè. Menm jan Jezi chita sou yon twòn, misye tou pral fè pitit li chita sou twòn lè tanp lan fin bati. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.